Kòman pou bloke yon moun sou Facebook, se byen fasil. Nou pral swiv videyo a de kòmansman avèk finisman. Sa vle di, pou bloke yon moun sou Facebook, pou l pa ni nwi w sou Messenger, e menm lè ou ta fè yon pòs, li pap gen dwa pou l ni kòmante, ok? E menm lè ou ta sou Facebook, li pap gen aksè pou l wè w sou Facebook. Nou pral montre w kòman e kijan pou bloke yon moun sou Facebook. Ok? Nou prale byen rapid sou Facebook. Ok? Nou tout gen Facebook sou telefòn nou. Lè nou antre sou Facebook, n ap tann paj lan fin aktyalize pou nou kapab montre nou e kòman pou nou fè sa. Ok? La nou deja sou Facebook. Nou prale nan 3 ti pwen sa yo. N ap tape dwèt nou sou li konsa. Epi l ap ba nou posibilite pou nou pivote ekran anlè. Nou prale nan paramèt e vi prive. Paramèt e vi prive. N ap tape dwèt nou sou li. Epi, ou prale nan paramèt la ankò. Nan dezyèm paramèt la. Tape dwèt ou sou li. Deja n ap di w mèsi avèk ou menm ki abòne avèk chanèl la, k ap swiv videyo nou yo e ki pataje yo tou. Nou di w mèsi paske w ap ankouraje travay la. Nou prale la, n ap pivote ekran anlè. Ok, nou prale la. N ap pivote ekran. Nou prale. Ok. Se trè byen. Nou wè tout kote m, kòman m pivote ekran an, m moute, m desann li, pou m kapab montre nou egzakteman kote ke mwen bezwen an. Ok. Nou prale kote ki di blokaj. Sa n ap fè la, n ap tape dwèt nou sou li. Epi l ap ba nou entèfas la konsa, li di ajouter aux personnes bloquées. Sa vle di, ou pral fè rechèch moun ke ou bezwen bloke a ki k ap pèsiste w, osinon chak ou fè yon pòs e k ap nwi w, e ou pa vle pou moun sa e kòmante anba live ou, ou dimwens anba pòs ke ou fè. Ou prale nan espas sa, w ap tape dwèt ou sou li konsa. Ok. Epi, w ap tape non moun ke ou bezwen bloke a. Pa egzanp, m ap fè rechèch nan yon moun ke m bezwen bloke. Ou ka remake tout moun sa yo, non yo kòmanse pa wo. Ok? Non yo kòmanse pa wo. Pa egzanp, si m vle bloke yonn nan moun sa yo, se trè fasil. M panse nou wè, se menm jan tankou si tout fwa ke nou gon moun nou vle bloke, lè nou vin la nan ba de rechèch la, n ap tape non moun nou konnen k ap nwi nou sou Facebook lan, tankou lè nou fè yon pòs, nou prale la epi n ap tape non moun nan nan ba de rechèch lan, epi n ap jwenn non, n ap jwenn moun nan, n ap pivote ekran pou nou kapab jwenn moun nou bezwen bloke a, epi otomatikman nou twouve moun nou bezwen bloke a, epi n ap bloke l. M ap pran egzanp zanmi sa. Otomatikman m tape dwèt mwen sou li konsa. Yo mande m si m ap bloke moun sa. Sa vle di w ap tape dwèt ou la. Otomatikman ou tape dwèt ou sou li konsa, moun sa li menm li bloke otomatik. Li pa gen aksè avèk ni kòmante ni anyen pou wè ansanm avèk kont Facebook ou an. Ebyen se konsa w ap kapab bloke yon moun. M ap tape dwèt mwen sou li. Ou ka remake l ap download. Zanmi sa deja bloke e li pa, li disparèt nan lis zanmi yo la. Ok? Otomatikman ou bloke l, li sòti otomatik. Ebyen se konsa w ap kapab bloke ever moun k ap nwi w lè w fè yon pòs sou Facebook. Ok? N ap tounen nan flèch lan la. Ok, w ap wè li bay posibilite, si m bezwen debloke l, m prale la m debloke l. Ok? Otomatikman ou tape dwèt ou la, y ap di w pou debloke l. Ok? E depi w tape dwèt ou, nòmalman si w leve moun sa li menm li debloke. M ap anile l paske m deja bloke l, m p ap debloke l. Epi m ap tounen nan menm flèch sa. Ok? Pa bliye, se nan espas, se la pou vini nan kote ki di blokaj lan. Ya, se trè fasil. E gen lòt bagay ki vrèman enpòtan. Nou ta dwe montre w nan espas sa, men se nan yon pwochèn videyo n ap montre w. Paske chak videyo yo, yo gen yon tit diferan, se yon pou de rezon nou pa ka montre w de bagay alafwa. Tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon lòt nouvèl videyo. E se trè fasil pou bloke yon moun k ap pèsiste ou k ap nwi w lè w fè yon pòs oubyen k ap kòmante mal anba swa videyo w, live ou kèlkonk. Tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon lòt nouvèl videyo sou chanèl Philemon Robinson Info. A la pwochèn.